Hello guys, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se yon plezi pou mwen pou m avèk nou ankò yon fwa. E kè m toujou kontan a chak fwa m vin pataje kèk ti ide ansanm avèk nou. Byen avan nou kòmanse, ou menm ki poko abòne chanèl la, n ap mande w silvouplè fè sa pou nou, abòne avèk chanèl la. Lè w fè sa, ou ankouraje nou. Lè w ba nou yon like, ou ankouraje nou. Sa ap fè ke nou fè plis videyo pou ou, yon fason pou ka toujou rete update avèk enfòmasyon yo. E jodi an, nou pral moutre w kòman ou kapab achte Bitcoin sou crypto market e kòman ou kapab vann Bitcoin sou crypto market. Nou konnen nan moman an, e sitou avèk biznis Petron Pay ke anpil Ayisyen jounen jodi an renmen anpil, ebyen Ayisyen k ap viv Brezil, Chili yo, sitou Arjantin, ebyen Ayisyen sa yo vrèman renmen platfòm crypto market la. E platfòm crypto market la, nou kapab di se li menm ki pi bon e nan blòk Chili ak Brezil la. Ebyen zanmi m yo, e gen anpil moun nou konnen ki gen gran difikilte pou yo achte Bitcoin. Sa vle di, moun yo genyen platfòm nan, yo fin rantre nan Petron Pay, yo genyen platfòm nan, yo enstale platfòm nan pou yo, men moun yo toujou poko ka manevre l, yo gen kòb nan men yo, yo bezwen achte baril petwòl yo nan Petron Pay, men yo pa konn kòman pou yo fè pou yo achte baril petwòl la. Ebyen zanmi m, kòman ou kapab achte Bitcoin nan e nan sou crypto market apre sa pou al peye baril ou? Kòman ou kapab fè sa? Premye bagay w ap fè, w ap rantre sou crypto market. Otomatikman w antre sou crypto market, w ap vin tonbe nan paj sa. Ou fin antre email ou, modpas ou, ebyen w ap tonbe nan paj sa. Ebyen paj sa se paj inisyal la, kote ou wè Bitcoin, ou wè Ether, ou wè Lumens, ou wè EOS, ok, ou wè tout bagay sa yo. Ebyen otomatikman ou fin antre la, w ap gade anlè a sou bò goch ou, w ap wè 3 ti ba. Ebyen w ap klike nan 3 ti ba a. Lè w fin klike nan 3 ti ba a, ou pral jwenn plizyè mo. Ou wè Simples, ou wè Mercado, ou wè Carteira, Minha Conta, Crypto Guide, Lojas. Men pou moun ki Chili, y ap wè Simples, y ap wè Mercado, olye pou yo ta jwenn Carteira, y ap jwenn Billetera. Pou moun ki Chili yo, y ap jwenn Billetera. Ok, w ap annik sèlman klike sou Carteira, oswa w ap klike sou Billetera, ou menm ki Chili, w ap klike Billetera, ou menm ki Brezil, w ap klike sou Carteira. Otomatikman ou fin klike sou Carteira, oswa ou fin klike sou Billetera pou moun ki Chili yo, w ap jwenn kont an bank crypto market la. Ebyen, kont an bank sa w ap gade la, se sou li ou pral depoze kòb ou. Se sou li ou pral depoze kòb ou. E sitou, n ap soulinye pou ou, kont sa ki devan m nan, se kont ki pou peyi Brezil la. Paske, si m klike la nan ti bagay ble sa ki akote a, ti flèch sa, si m klike ladan li, n ap wè e crypto market man aktive sou Brezil. N ap wè la Real Brasileiro. Si m te bezwen pou m wè kont an bank pou peyi Chili an, m t ap sèlman fè yon klik sou peso chilenos, ebyen kont Chili an t ap tou vin la. Sa vle di kont mwen gen la devan m nan la, aktyèlman la, se kont Brezil la. Ok, sa se pa pou Chili kont sa ye. Si m bezwen mete l, kòm mwen menm m ap viv Brezil, pa m nan sou kont Brezil. Men si m te bezwen pou Chili, m t ap annik vin la, m klike la, epi m klike sou drapo Chili an, epi otomatikman m klike sou drapo Chili an, epi m t ap vin wè kont Chili an parèt la. Ok, sa se yon ti enfòmasyon m te vle ba nou. Ok, anvan ke ou voye kòb lan, premye sa w ap fè, w ap vini sou crypto market, ok, ou pran enfòmasyon sa yo, ou ekri yo. Swa w ekri yo nan yon kaye, oswa ou fè yon screenshot, ou voye screenshot la sou yon lòt telefòn. Poukisa? Se pou lè ke w ap fè transfè a, se pou lè ke w ap fè transfè a, pou w ka genyen enfòmasyon sa yo alapwi, pou w ka ranpli enfòmasyon yo epi pou voye kòb la. Ok, pou w ka ranpli enfòmasyon yo epi pou voye kòb la. Ok, ebyen, si m pral voye kòb sou crypto market, mwen vin la a, tankou m fè pwosesis nou wè m sot fè a, ebyen m gade ki kanti, m gade CNPJ a, paske tout enfòmasyon sa yo pral mande m yo, nan moman m pral fè transfè a, yo pral mande m tout enfòmasyon sa yo. Ebyen zanmi m, enfòmasyon sa yo, kisa w fè? Ou pran tout enfòmasyon sa ou ekri yo, CNPJ, razon sosyal, ki se nan plas razon sosyal la, lè w pral sou bank ou y ap mande w NOME, Sa vle di depi yo mande w NOMI, sa vle di NOMI pou enstitisyon ke w ap voye kòb la, w ap annik ekri Crypto Market Serviços Digitais LTDA, ok. E Banco, Banco Genial, avan yo te konn plis itilize blaze Plural la. Si toutfwa yon moun ou ta toujou wè blaze Plural la parèt, ou ka toujou klike sou li, se menm bagay. Lesansyèl, kòd bank crypto market la se 125, paske nou konnen jeneralman chak bank yo, yo gen yon kòd. Ebyen, kòd bank crypto market la se 125. Sa vle di depi w al sou telefòn ou, w ale nan, lè w pral fè transferans sa, ou pral voye lajan ale, ebyen, lè yo di w pou al chache pou ki bank w ap voye l, w ap pral chache nan nimewo 125. E depi w al nan nimewo 125, w ap wè bank crypto market la ki se Banco Genial o nivo de Brezil oswa Brasil an Plural. Pou Chili, m kwè e Scotiabank, Banco Scotiabank ki pou Chili. Ok? E tipo de conta, w ap ekri tout enfòmasyon sa yo nèt. Otomatikman ou fin anlve tout enfòmasyon sa yo, w ap mete yo alapwi swa nan yon kaye, oswa ou voye, oswa ou fè yon screenshot ou voye yo sou yon lòt telefòn. Ok? Lè w rive sou lòt telefòn nan, ou ale, ou fè transfè a. Youn nan bagay m ap soulinye avèk nou, lè ke n ap achte Bitcoin, piga n voye, fò n voye kòb la egzat. Kisa m vle di pa la? Si w voye, pa egzanp, si w di w ap voye 720 reais, m ap pran egzanp avèk kòb Brezil lan ki rele reais. Si w di w ap voye 720 reais epi w al voye 720.50, ebyen li p ap bon lè w pral achte Bitcoin nan, yo p ap ba w pase. Yo p ap ba w pase. Sèl mwayen pou yo ta kite kòb la rive sou platfòm nan, sèl si w ta notifika kòb la. Si w al notifika kòb la, ebyen, y ap kite w pase. Men, si e Bitcoin nan w ap tou aktive, w ap tou achte, w ap tou fè compra Bitcoin pou al fè pwosesis yo, ebyen, kòb la pa prale. Sa vle di, lè w ap voye kòb la, lè w al nan bank ou, nenpòt bank ke ou itilize an, ou pral fè transfè a, Paske premye bagay ou gen pou fè, tankou m te di w, ou gen pou vin la pou pran enfòmasyon yo, ekri yo nan yon kaye, oswa ou fè yon screenshot ou mete l nan telefòn ou, ok. Epi kounye a lè w fin fè tout bagay sa yo, ou ale, si se mwen menm ki Brezil, ou menm ki Brezil, si se Caxa ou itilize, se sou Caxa ou konn fè transferans sa tout bagay, e Ebyen zanmi m w ap annik ale sou Caxa w epi w ale w ale e tankou e pou Caixa Econômica e nenpòt bank Brezil si e lajounen w ap fè transfè a w ap itilize TED lajounen kòm si m ta di sitou de lundi au vendredi avan 5 è nan nenpòt bank ou ye an ou itilize TED pou fè transfè a men aprè 5 è li pi bon pou itilize Pix li pi bon pou itilize Pix e paske si w itilize Doc aprè 5 è kòb la ap rive, ap pran plis tan pou l rive. Men lè w itilize TED e de 7 è, de 7 è pou rive 5 è, nan entèval sa a, depi w ap fè transfè a, ou dwe itilize TED. Lè w itilize TED la, ebyen zanmi m, li pi bon pou ou, kòb la ap rive pi rapid. E si w ta gen Pix nan peyi Brezil, si w konn itilize Pix sou bank ou, la ou p ap gen pwoblèm ditou, paske kòb la ap rive la pou la nan menm moman, e Pix la li menm ou ka itilize l nenpòt lè, nenpòt jou w vle, samdi, dimanch, lanwit kou lajounen, nenpòt lè w vle, depi w gen Pix sou telefòn ou nan peyi Brezil, kòb la ap rive sou crypto market la pou la, paske n ap wè la, menm crypto market tou li menm li genyen chave Pix li. Chave Pix lan se CNPJ a nou wè anlè a, e li menm 28 18 31 an, ebyen se li e menm li menm nan ki Pix li. Ou konprann? Sa vle di si w ap voye kòb, e alèz, w annik sèlman pran Pix crypto market la pou w voye kòb la, kòb la ap rive la pou la. Sa yo se de enfòmasyon ke nou pataje avèk ou. Sa vle di ou konnen lè w fin pran enfòmasyon sa yo, ou prale nan bank ou, w ap fè transfè kòb la. Kounye a la, lè w fin fè transfè a, kisa w ap fè? W ap fè yon screenshot avèk resi a. Sa vle di resi ke ou fin fè transfè a. Pa egzanp, si w antre sou bank ou, ou fin voye kòb la sou kont crypto market la, ebyen w ap fè yon screenshot avèk resi a. Paske si w pa fè yon screenshot avèk resi a, ebyen w ap gen pwoblèm paske w ap gen pou al pran resi sa a pou al voye l sou crypto market. Sa vle di si w pèdi resi a, ebyen kòb ou an, e w ap nan difikilte paske ou p ap ka al voye kòb la. Se vre ke ou fè transfè a, men èske crypto market ko rekonèt transfè a? Se ou menm ki pral di crypto market ke ou sot fè yon transfè, ebyen, men resi m sot fè transfè a. E kisa m ap soulinye pou nou ankò? Se ou menm, se ou menm ki kapab fè transfè w. Se ou menm ki kapab fè transfè w. Sa m vle di pa la? Sa vle di si w gen kont crypto market ou, ebyen se ou menm pèsonèlman. ki kapab fè transfè a sou crypto market ou, paske crypto market se non moun ki mèt kont lan. Ebyen si w gen, si pa egzanp se yon lòt moun ou bay voye kòb la pou ou, non w pa parèt nan reçu transfè a, ebyen zanmi m, crypto market pap aksepte li. Sa vle di si non, pa egzanp mwen menm, mwen rele Getchin, mwen rele Getchin Toussaint, ebyen e bank kap bank pa m nan, ebyen se non m ki ladann tou. Pa egzanp mwen itilize Cacha, w ap wè katon bank mwen li ekri Getchin Toussaint. Ok, men si se yon lòt moun m al fè voye kòb la pou mwen, sa vle di reçu an ap gen non lòt moun ladann, crypto market pap aksepte l. E si se anndan bank lan w ale, anndan bank w ale w al fè transfè a tou, oswa ale nan loteli a si w moun ki Brezil, w al fè transfè a, ebyen bank lan pap aksepte l paske depi yo pa wè non w, depi yo pa wè non w parèt ladann nan reçu an, yo pap aksepte li, yo pap aksepte li. Sa vle di fòk nou trè pridan nan sans sa a, ou menm ki mèt kont lan, se sèl ou menm ki ka fè transfè sou kont crypto market la e se sèl ou menm tou ki ka retire kòb sou kont crypto market la. Ok, sa se de ti detay ke nou te vle soulinye pou ou. Ok, otomatikman kounye a ou fin fè transfè w, ok, ou fin fè transfè w sou kont crypto market la, kisa w pral fè? Kounye a ou pral achte bitcoin nan. Ou gentan gen reçu w nan men w, ou fè screenshot reçu, ou pa pèdi reçu an. Li vrèman vrèman enpòtan, paske si w pèdi reçu an, w ap gen pwoblèm, w ap gen pwoblèm zanmi m. Ebyen kisa w fè? Ou vin la a, ebyen w ap wè la anlè a gen 22 compla, ok, sa a se poko sa. W ap wè la a gen Bitcoin, gen Ether, gen Lumens, gen EOS. Ebyen w ap wè chak gen compla pa yo, konprann? Nan chak kadre w ap wè gen compla, ok. Ether, w ap wè l gen compla pa l. Si m klike, pa egzanp, si m klike sou compla la, compla sa ki gen nan EOS la, ebyen sa vle di se EOS m pral achte. Sa vle di coin m pral achte a se EOS. Ebyen kòm mwen pa bezwen EOS, m pap klike sou compla sa. Lè m al gad la pou compla sa ki nan ankadreman pou Lumen nan, ebyen si m al klike sou li, sa vle di se Lumens m pral achte. Kòm etan done ke m pa bezwen Lumens, ebyen m pap klike sou li, ensidsuit. Si m al klike sou sa, sèke se Ethereum m bezwen achte. Men mwen menm, mwen pa bezwen Ethereum. Se Bitcoin m pral achte paske, sitou nou menm ki nan biznis Patreon Pay, ok, se Bitcoin nou bezwen. Se Bitcoin nan nou bezwen, se Bitcoin nou pral achte. Ebyen zanmi m, lè ke ou fin fè transfè bankè lan, ou fin screenshot reçu, ou gen reçu w nan men w, ebyen kounye a la, kisa w ap fè? W ap vini sou platfòm crypto market la la, ou pral klike sou compla. Men compla w ap klike a, se compla Bitcoin. Ou fè compla. Ou fè compla, ok. Lè m fin fè compla, kisa k parèt devan mwen? Yo di m utilizando saldo da minha carteira. Apre sa, dezyèmman, yo di realizando um depósito. Ebyen, kisa w ap fè? W ap klike sou realizando um depósito. E dans le cas où ou kapab itilize saldo da minha carteira, se lè ke ou te gentan gen kòb sou crypto market la deja, sa vle di ou te gen yon kòb ou te notifika l, ou te notifika kòb la. E talè m pral montre w kòman ou kapab notifike, ou ka fè notifikasyon lè w ap voye yon kòb. Ok. La a, n ap kontinye a pwosesis nou an. E si pa egzanp ou pral achte Bitcoin nan, ok, ou fin fè compra Bitcoin, la nou gen utilizando saldo da minha carteira, la ou gen realizando um depósito. W ap klike sou realizando um depósito. Ok. Lè n parèt la, n ap gade la, yo mande nou pou n seleksyone peyi. Piske mwen menm m ap viv Brezil, ebyen, m pral chache non peyi Brezil, ok. Nou klike nan ti triyang sa la k nan kwen an la. Ebyen, nou pral chache peyi Brezil pou n seleksyone Brezil. Si e te Chili, n t ap seleksyone Chili. Ko, nou seleksyone Brezil. Kounye a, yo mande nou depósito bancário, Mercado Pago. Mwen menm, m ap chwazi depósito bancário. Gen moun ki gen dwa chwazi Mercado Pago, men sèlman Mercado Pago a, si moun nan genyen li, ebyen li ka peye plis taks. Mwen menm, m fè depósito bancário, ou fè depósito bancário. Paske se nan bank lan ou te sot voye kòb ou. Piske se pa bank ou te voye kòb ou, ebyen ou fè depósito bancário. La a, yo mande m pou m seleksyone bank. N ap gade la, m klike sou ti triyang lan, gen 2 bank m genyen. M gen Santander, m gen Caixa. Ok? Malgre mwen menm m pa pral voye kòb, men sèlman se pwosesis la m ap montre nou. M klike sou nenpòt, m klike sou Banco Santander. Lè m fin klike sou Banco Santander, li mande m pou m kontinye. Ebyen, m fè continuar. L ap mache. Ok, n ap kite l mache. Ok. Kounye a, lè n rive la a, li fè ensere valè l. Sa vle di la a, m pral ekri ki kantite Bitcoin m ap achte. Kisa m ap soulinye pou nou? Ebyen, kantite w ap ekri la a, ebyen, se kantite ke ou te voye an. Pa egzanp, m seleksyone 400 la. Pa egzanp, si m seleksyone 400, si m pran 400, se ke m te voye 400 reyal. Si w te voye pou 400 epi w al ekri 500, ebyen li p ap bon, yo p ap aksepte l. Sa vle di, fò w ekri egzakteman kòb ou te voye an. Ok? Fò w ekri egzakteman kòb ou te voye an. Otomatikman ou ekri egzakteman kòb ou te voye an, ebyen tout bagay ap kòrèk. Tout bagay ap kòrèk. Ok? La a nou wè 400. Ok? Piske se 400 m te voye, ebyen m ekri 400. Sa di sa w, kantite kòb ou te voye a, e li w ap ekri egzakteman. Pa bliye m di w, lè w ap achte Bitcoin nan, kòb la dwe egzat. Kòb la dwe egzat. Ou pa sipoze ekri 400 pwen konbyen, 400.50, 400.20, ou dwe ekri 400 egzat. Sa vle di w ap voye kòb la depi nan bank lan, ou tou ekri chif la egzat. Ok, ou pa ekri la ankenn santim dèyè l. Ok, lè w fin ekri kòb la la, kounye a w fè confirma. Ou konfime kòb ou pral voye a. Lè w fin fè sa kounye a, ou fè compra. Ok, ou fè compra. Lè w fin fè compra, ebyen zanmi m w ap wè yo ba w non bank ou an ki parèt pa anlè, w ap wè yo ba w enfòmasyon crypto market la, ebyen kisa w ap fè? Ou prale la, wè la, ou prale la nan ti espas sa, nan ti espas sa, ok, depi w klike ladan li, l ap voye w egzakteman nan galri. L ap voye w egzakteman nan galri, ok. Mwen m pa pral voye kòb, m pa pral voye kòb. L ap voye w egzakteman nan galri. Kounye a, kisa w ap fè? Lè w fin klike sou li kounye a, ou fin klike sou sa, l ap voye w nan galri. Lè w rive nan galri, ou pral pran resi an. Otomatikman, ou pran resi an, klike sou li, resi an ap moute la. Epi lè resi an fin moute la, w ap fè declaro. Declaro que já transferi o valor à conta da Cryptomarket. Ou deklare ke ou gentan transfere kòb la sou Cryptomarket. Apre sa, w ap annik vin la, w fè kontinye. Ou vin la, w fè kontinye. N ap wè pa m nan parèt an wouj la paske m pa t voye kòb. M te sèlman ap moutre nou demach yo. Otomatikman, ou fin fè kontinye. Epi n ap wè l ap mache. Apre yon ti tan, kòb la, l ap rive. Otomatikman, ou fin fè sa, l ap mache. Apre sa, y ap di w volta, w ap fè volta. Otomatikman, ou fin fè volta. Epi zanmi m, apre yon ti tan, Crypto Market ap voye yon email pou ou. Crypto Market ap voye yon email pou ou e email sa a, l ap di w ke ou fèk sot depoze tan kòb. Otomatikman, kounye a ou fin resevwa email la, sè ke kòb ou rive. Ok, n ap fè yon back, n ap fè yon back, n ap fè yon ti back. Ok, kòb ou rive. Kounye a, lè kòb ou fin rive, kote ou pral wè kòb la? Lè kòb ou fin rive sou platfòm Crypto Market la, w ap vin wè kòb la la a. W ap annik antre sou paj inisyal la, w ap moute paj sa yo, Bitcoin, Ethereum, Lumens, w ap pral gade anba la, w ap wè yon ti sèk. Ebyen, youn nan bagay pou m soulinye pou nou. E chak, chak, chak kripto monè yo, yo gen yon koulè. Yo idantifye yo sou crypto market. Koulè jòn abriko sa a, se li menm ki idantifye pou Bitcoin nan. Koulè gri sa a, li menm se pou EOS. Koulè ble an, se pou Ether. Epi tou koulè ble pal la, malgre m pa konn koulè byen, se pou Lumens. Sa vle di chak yo gon koulè yo idantifye. N ap vin la, n ap wè kòb nou sot voye a, n ap wè total estimado se 195. Men la fò n pridan. Chak koulè yo se yon kòb yo ye. Pa egzanp la, si m klike sou koulè sa, n ap wè la yo ban mwen m gen 153 Bitcoin. Wè, 153 Bitcoin. Ou klike sou koulè jòn nan pou w ka gad ki kantite Bitcoin ou genyen. La m gen 153 Bitcoin, sa di rès kòb m genyen, piske nou wè e koulè gri an k la, ebyen rès kòb la se pou EOS. M genyen 53 Bitcoin, pou EOS sa m ka gen yon, m ka gen yon 55 EOS, yon bagay konsa. Ou konprann? Ebyen se la w ap wè kòb la. Sa se premye mwayen ou kapab itilize pou achte Bitcoin nan. Epi ki dezyèm mwayen ou ka voye kòb sou crypto market pou al achte Bitcoin nan? Ebyen ou ka vin la, ou klike sou 3 ti bak anlè a, ou ale nan Carteira oswa Billetera. Ok, n ap kite l mache. N ap kite l mache, nou wè l ap pran tan, nou pa konn sa k ap pase. Ok, men l ap mache. Ok, lè w fin klike sou Carteira, e nou pral gade, nou wè enfòmasyon bank yo, ok, nou pral gade pa anba, n ap wè Notificar, n ap wè Transferência Bancária, Depositar conta só, ok, nou wè Mercado Pago, ok, kisa n fè? Nou wè Transferência Bancária. Ebyen nou vin la, nou fè Notificar, devan Transferência Bancária a, nou di Notificar. Ou fè notifical. Ok, mwen m klike sou li la, mwen l pa mache. Sa k ap pase la? Èske entènèt mwen ok? M fè notifical. Lè ou fin fè notifical, se sa k ap ekri. Se paj sa k ap parèt devan w. Ok, si pa egzanp m t ap voye menm 400 reyal la, ok, lè m te fin gen resi an, m fin gen tout afè m nan men m, epi m vin la m fè, m ekri 400. Men sèlman pou m soulinye pou nou, la a, lè w voye kòb la la a, e pa bitcoin w ap achte, ou p ap tou achte, bitcoin nan pa tou achte otomatik. Lè w vin nan pati notifical la, bitcoin nan pa tou achte otomatik. E sèlman ou voye kòb la sou platfòm nan. Ou voye kòb la sou platfòm nan, men bitcoin nan li menm li poko achte. Ou sèlman al voye kòb la sou platfòm nan. Pa egzanp, si w te fè yon erè, w te ekri 400.50, 400.20, ebyen se la ou ka vini pou vin voye l. La y ap aksepte kòb la rive. Ou konprann? Men sèlman bitcoin nan p ap tou achte otomatik. Se lè kòb la fin rive kounye a, ou pral achte bitcoin nan. Ebyen ou ekri 400, yo mande w pou seleksyone a conta d'origine, ok, ou vin la, m seleksyone Santander. Epi la, menm kote a, yo ba w, y ap ba w kote pou al pran resi an. Se sa k fè m toujou di nou fò n fè screenshot lan. Si n pa fè screenshot lan, n ap gen pwoblèm paske n ap bezwen resi an pou n vin la pou n klike la. Otomatikman m klike nan ti bagay nwa sa, l ap voye m nan galri, m al pran resi an. Apre sa, m ap fè declaro que já transferi para a conta do Cryptomarket. Kounye a, kou w fin fè sa, w annik fè notificar depósito. Depi w fin fè notificar depósito, ebyen apre yon ti tan kòb ou ap rive. Byen senp, byen senp. N ap fè yon ti tounen pou ou. Kounye a, n pral montre w kòman ou kapab retire kòb ou nan crypto market. Nou sot montre w kòman ou ka voye kòb, ok, kòman ou ka achte bitcoin nan, kòman ou ka fè notifical. Epi si pa egzanp tou, ou te vin, e lè ou te vini, ou klike nan carteira la, epi ou fè notifical. Si pa egzanp ou te fè notifical, e ok, lè ou fin fè notifical, kòb la t ap vin parèt la. Kòb la t ap vin parèt la. Men lè kòb la parèt la, lè w fin voye kòb la, kòb la e la l parèt, ou poko gen bitcoin, ou poko gen bitcoin, kisa w ta pral fè? Ou ta pral retounen, ou ta pral retounen pou al fè, ou ta pral retounen pou al fè pwosesis yo. Ok, m pral retounen. Ou ta pral retounen la pou al fè pwosesis yo. Ou t ap vin nan bitcoin nan, lè kòb la fin rive nan notifical la, ou t ap vin la ou fè compra. Ou t ap vin la ou fè compra, lè w fin fè compra a, kounye a, e piske kòb la gentan, kòb la gentan la deja sou crypto market la, men sèlman kòb la pa an bitcoin, ou t ap fè utilizando saldo da minha carteira. Ou konprann? E sa w ta pral fè, si kòb la te gentan la deja. Epi ou t ap wè kantite kòb ou genyen an, li t ap tou parèt la. Ou t ap jis itilize l, ou fè pwosesis yo, achte bitcoin nan avè l. Ok? Kounye a la, m pral montre nou kòman pou nou retire kòb nou. Pa egzanp, ou te gen yon kòb nan Patreon Pay, ou fin transfere kòb la nan Patreon Pay, kòb la tonbe sou crypto market. Ok, men kounye a, kòman kòb sa a, w ap voye kòb sa a sou kont an bank ou? Kòman w ap fè sa? Ebyen, ou vin la, ou wè la gen vende, gen compra. Ou fè vende. Paske se vann ou pral vann bitcoin nan. E kòmsi ou konsidere ou pral vann bitcoin nan pou yo ba w lajan w. Lè w t ap voye kòb la, ou te fè compra. Ebyen, lè w bezwen kòb la, ou fè vende. Lè w fin fè vende, kounye a la a ekri Manter na minha carteira. E pa sa li menm m ap pran. M ap pran solicitar, m ap pran dezyèm nan ki se solicitar uma saque para minha conta bancária. Ok, ou pran dezyèm nan paske se dezyèm nan ki ap voye kòb la sou kont an bank ou. Se dezyèm nan k ap voye kòb la sou kont an bank ou. Ou pran solicitar uma saque para minha conta bancária. Ou klike sou li. Lè w fin klike sou li, yo di w pou seleksyone payis. Ok, lè w fin klike sou li, yo di w pou seleksyone payis. Ok, si w t ap viv Brezil, non, yo di w seleksyone, e pa payis non, yo di w pou seleksyone kont an bank ou. Ou seleksyone kont an bank ou. Kounya lè w fin seleksyone kont an bank ou, ou fè continuar. Ou fè continuar. Ok, lè w fin seleksyone kont an bank ou, fè continuar. Ok, l ap mache. Ok. Kounya la w ap wè lè l fin mache li ba w Ethereum, li ba w Bitcoin, li ba w EOS, li ba w Stellar. Ebyen si se Ethereum mwen t ap vann, m t ap klike sou Ethereum. Si se EOS m t ap jwenn, m t ap klike sou EOS. Si se Stellar m t ap vann, m t ap klike sou Stellar. Men piske se Bitcoin, piske se Bitcoin m ap vann, se Bitcoin mwen m ap vann pou yo ka voye kòb la ban mwen, m ap klike sou Bitcoin. Otomatikman w fin klike sou Bitcoin, kisa w ap wè? Ebyen zanmi m, w ap wè e yo ba w ankadreman sa a, wè jan l parèt la an wouj la, epi yo ba w yon ti boul ble anba ki gen yon tras, ok. La se kòb sa a, wè yo mete mwens 8.9, sa vle di se taks crypto market ap pran. Sa se ti taks crypto market ap pran. Ebyen, kòman m pral retire kòb la kounye a? Ebyen, ti boul ble sa, ti boul ble sa, nou wè la, nou pral met dwèt nou sou li pou n glise l atè o final. Ok? Tankou anlè a, yo sèlman di w men konbyen kòb ou genyen ki disponib ke w ka vann. 0.005484 Bitcoin bagay sa yo, ok. E pou n ka retire kòb la, e pou n ka wè ki kantite kòb k ap vin jwenn nou apre crypto market fin pran ti taks, ebyen kisa n fè? Nou depoze dwèt nou, nou wè ti boul ble a la, pa vre? Ebyen ou depoze dwèt ou sou li, epi w ap mache avè l, w ap mache avè l, w ap mache avè l pou jiskaske w rive nan dènye pwent lan. Wè la, yo di m ka retire 142 reyal. E kòb sa yo di m ka retire. Ebyen otomatikman la mwen fè 22. Otomatikman m fè 22. Zanmi m kòb bitcoin nan, m gentan vann bitcoin nan. Kounye a lè m vin fè 22 epi kounye a y ap di m pou m konfime, m konfime sa w tande a, kòb la gentan ale. Sou kont an bank ou ap sèlman al rete pou w tann kòb la sou kont an bank ou. Ok. Gen de lè crypto market konn voye kòb la menm email li pa voye ba ou, kòb la gentan rive byen rapid. Ok. Kòm mwen menm m pap retire kòb, m pa li men si m tap retire kòb, nou wè mouvman an, lè n fin rive la, n annik glise dwèt nou, n glise dwèt nou atè o final, epi w gade anba la wap wè ki kantite kòb yo di w ka retire. Epi w fè 22, depi w klike w fè 22, bitcoin nan vann lè w fin fè 22, yap di w konfime, w konfime sa w tande a, kòb la gentan ale zanmi m. Kòb la gentan ale. Ebyen zanmi m se tout ti bagay sa yo nou te vle moutre w. Kounya la nou panse w pap gen difikilte ankò. Nou panse ke ou pap nan plede poze lidè w yo kesyon pou yo moutre w kòman pou retire kòb ou paske ou gentan aprann li avèk ti videyo sa a, ou gentan aprann tout bagay paske nou byen detaye pou ou, nou moutre w kòman pou achte bitcoin nan e kòman tou lè w gen kòb la sou crypto market pou retire l. Ebyen zanmi m, e se te mwen ki te ansanm avèk ou, Getchin, non mwen se Getchin, e mwen te vrèman kontan pou m te pataje ti enfòmasyon sa yo ansanm avèk ou. Ebyen zanmi m, kisa w gen pou fè ou menm pou ede nou? Abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, abòne avèk chanèl la, like, kòmante, sa ap ede nou, sa ap itil nou, sa ap ankouraje nou pou n toujou fè ti videyo kite pou ou zanmi m. Bondye beni w, bòn joune, bòn nwi, sa pral depan de a ki lè ke ou t ap gade videyo nou. E n ap rewè yon lòt fwa ankò si Dye ve. Mèsi bokou paske ou te pran tan w, ou te prete atansyon w pou te ka asiste ti videyo sa a. Abòne avèk chanèl la. Mèsi bokou.